Ti zile sa a rele Lanavaz, non li site nan Konstitisyon 1987 la pami plizyè lòt zile Ayiti posede. Poutan, Depatman Enteryè Etazini fè konnen zile sa a se pwopriyete Etazini. Ankenn otorite ayisyen pa ka met pwent pye yo sou li. Kisa ki lakoz sa? Depi plis pase yon santèn lane, Leta meriken antre nan yon gwo konfli ak Leta ayisyen pou akapare zile Lanavaz. Nan lane 1504, Kristòf Kolon t ap fè katriyèm vwayaj li nan Lamerik. Lè li rive Jamayik, bato li chwe. Li voye yon ekip Ispanyola al chèche bouwad. Sou wout, mesye yo al tonbe sou yon zile ki pa t gen moun k ap viv ladan l, yo rele li Lanavaz. Nan mwa septanm 1857, yon kaptenn meriken ki rele Peter Duncan al tonbe sou zile a. Li jwenn yon kantite sibstans sou li ki rele gwano. Gwano a se kaka zwazo lanmè melanje ak chòvsouri. Se yon sibstans ki te konn vann pou anpil lajan nan epòk la. Peter Duncan tou reklame zile a anba yon lwa federal meriken ki rele Guano Act. Kisa Guano Act la ye? Guano Act se yon lwa Kongrè meriken pase nan lane 1856 ki pèmèt tout sitwayen meriken pran posesyon tout zile ki gen gwano sou yo nan non Etazini. Selon lwa sa a, zile a ka nenpòt kote depi li pa gen moun sou li oubyen li pa pou ankenn lòt peyi. Menm lwa sa a bay prezidan meriken an pouvwa pou itilize lame a pou pwoteje tèritwa sa a pou ankenn lòt peyi pa moute sou li. Kòman Etazini fè poze lapat sou yon zile ki pa janm pou li? Soti nan lane 1801 pou rive 1867, Ayiti pase 8 konstitisyon. Yonn nan konstitisyon sa yo pa t janm site non Lanavaz pami zile Ayiti yo. Men sepandan, li te di aklè ke tout ti il ak tout zile ki tou pre Ayiti se pou li. Ayiti pral kòmanse site non Lanavaz aklè nan konstitisyon li apati lane 1874, anviwon 17 lane apre Leta meriken reklame zile a. N ap fè konnen, depi lane 1697, Trete Ryswick la te deja transfere Lanavaz, ki te yon pwopriyete Lespay bay Ayiti nan epòk la ki te sou dominasyon Lafrans. Nan lane 1998, jounal meriken ki rele Washington Post te rapòte misyon yon gwoup syantifik sou zile Lanavaz ki dekouvri plis pase yon santèn espès biyolojik ke yo pa jwenn ankenn lòt kote. Yon syantis ki rele Nina Young fè konnen atravè Lanavaz, Etazini kapab genyen pi bon resif ki egziste. Lanavaz sitiye nan nòdès Jamayik ak sid Kiba. Li a 74 kilomèt vil Jeremi, li mezire anviwon 5 kilomèt kare. Pou kounye a, zile Lanavaz sou pwoteksyon meriken. Nan lane 1917, Etazini te mete yon fa sou li ki ta pral tonbe nan lane 1996. Ankenn moun pa gen dwa moute sou zile a san otorizasyon, menm si Lanavaz toujou rete pwopriyete peyi Dayiti, selon Konstitisyon 1987 la.